a la pou n pale. Pale de kijan sa k ap pase, kòman sa ye nan mache pou bagay sa yo. Bon, te vrèman manke m. Monchè, te manke w anpil. M te panse avè w anpil, monchè. Non, se sa tou. Bay ti frè mwen, madanm mwen frè jodi a la. Ebyen, mwen menm tou, m wè misye m byen fre, m kontan sa. M wè tenis lan byen resan, byen bwòdè, sa fè m plezi. E ou konnen pitit Kasi li ye, fòk Kasi. M renmen sa wi, m renmen lè mennaj nou fre, l bèl, l anfòm. Men sa li ye. E m te byen kontan vin fè ti vwayaj sa. Zanno byen bèl, madanm ou byen penyen, a bagay serye nèt. Jodi a se jou pou n fè bon ti dyalòg sou bidjè nou, kisa w ap mennen, sou kisa w baze pou moman sa yo. A cheri, ou konnen, nèg isit la, ou konnen, isit pa tèlman gen anpil aktivite, nèg baze sou travay yo, anpi pou n fè yon vi, pou n fè yon bèl vwayaj. Men fò w deside, fò w deside kounye an, kisa w ta renmen, èske se marye oubyen m pa konnen. Oh cheri, se pou marye cheri, m pa ka gen yon madanm mwen janm renmen madanm mwen, e madanm mwen renmen m, fò nou pa marye, fò nou marye kanmenm, bagay sa n ap gentan, n ap chita pou n gentan pale tout bagay sa yo, kisa n ap fè ak kisa n p ap fè. Ya, fòk gen objektif, si pa gen objektif nou p ap ka kontinye cheri, paske nan relasyon fòk gen dyalòg. Non, se pou dyalòg cheri, ou konnen dyalòg la, fòk gen dyalòg paske nou pa ka fè yon fwaye pou pa gen yon dyalòg ladan l, pou pa gen yon antant ladan l. Ebyen cheri, kilè w deside fè sa? Ebyen cheri, m deside fè sa e n ap gentan pale yon lòt fra pou n konnen bagay yo, kijan bagay yo ap mache, ou konnen bagay yo fòk gen yon chita pale fèt, fòk gen yon antant ki fèt, si n pa gentan fè antant lan jodi a, nou gen yon lòt jou nou ka chita, nou fè antant nou pou n konn kisa n ap fè. Men fòk ou pa pran tan ak sa, paske ou konn kòman bagay yo ye, se tan k ap pase, chak jou k pase se yon tan k ap pèdi, fòk ou selebre sou sa. Cheri, nou pa ka, pa gen, nou p ap pran anpil tan pou sa, men n ap fè yon ti chita, yon lòt rankontre pou nou pale yon lòt fwa, n ap pale plis ke sa. Sa fè lontan m ap chache w pou n fè dyalòg sa, paske mwen pa janm baze sou anyen ditou, men ou konnen lavi an e konsa l ye, nou pa ka rete pou n pa gen objektif. Fò m gen objektif pou m konn kisa w ap mennen, kisa k ap fèt, e kisa m ta renmen, kisa w ta renmen, sou kisa w baze. Monchè, kisa n ta renmen fè? Hein? Marye pou n marye cheri. Madanm mwen, m renmen madanm mwen anpil, fò m marye a madanm mwen. Ebyen marye a pa ka man fèt konsa, san pa gon chita pale, fòk gen dyalòg, fòk gon on reyinyon k fèt sou sa. Monchè, reyinyon an, n ap gentan fè on chita pale pou n konn kisa n ap fè, pou n fè reyinyon an, ou konprann sa m di w la? Ebyen cheri, m ta renmen konnen si w pa gen lòt fi, paske nou toujou baze pou n gen 2 fi. Èske w pa gen lòt fi nan relasyon an ki ka enpoze nou marye? Cheri, m ta gen yon fanm tankou w lan menm cheri, sa m fè lòt fi? Hein? Pa bezwen lòt fi bagay sa yo. Ou di sa, men m pa rete kwè sa. Cheri, kwè nan mari w tande. Depi mari w di w yon bagay, kwè nan mari w. M ta swete sa. Se pou m di w cheri, se sèl ou m genyen. E si n ap fè yon vi, cheri, nou pa nan vi pou m ba w lòt fi pou w ap fè jalouzi pou madanm mwen. Jan madanm mwen cheri devan m lan, pou madanm mwen vin piti. Nou pa nan bagay sa bebe. Paske n ap viv. E si w deside? Wi, deside, sa m deside bebe. Depi w wè m di w sa, sa nan kè m li ye. Ebyen cheri, kilè w ap mennen m pou m al fè yon ti plaj paske m anvi sa. Ah cheri, n ap gentan pale sou sa, tande. N ap gentan pale sou sa. M anvi l, men m anvi benyen. Fò w ban m yon jou, yon jou k ap posib pou ou. Pa gen pwoblèm, dimanch nou prale, nou pral benyen. Dimanch si Dye ve. Wi, nou prale. M ta renmen sa paske m anvi sa anpil. Nan renmen fòk nou pran de e de plezi. Non cheri, ou konnen si pou plezi, n ap pran plezi bebe. Paske renmen an, tout sa nan renmen an. Paske nou pa ka renmen cheri, si nou renmen, pou n chita yon kote pou n anpile. Pumping so the shot can charge it to the game. Paint dripping like I'm whipping marmalade. Look at the way that I'm shining. I don't be checking the mileage. She said, "How much is that rollie?" I said, "Don't worry, I'm timeless." Watching Toy Story 3, that's a great fucking movie. City of Jimmy Kirk Quincy. City of me, Eddie and Bruce Lee. Woo. King of the road, I drive slow like woo. And I just switched over to Geico like woo. Celebrating these life goals, but you ain't getting no ride home. I be riding through the town. My music loud. Windows down, yeah, you can hear me now. I turn it up. I need. Ou konnen nèg Ti Kasik la, Ti Kasik poze. Ti Kasik, ou poze. Nèg poze, Ti Kasik. Mwen byen kontan, men mwen ak madanm mwen, n ap pase yon bèl ti moman. Ah, bon, ah, jan m ap viv ak madanm mwen, baz, pa gen moun ki ka ban m ti Ou konn sa, kwè nan madanm ou, epi madanm ou kwè nan ou. M kwè nan madanm mwen anpil, ti sa. Ok. M ta swete sa bèl vi a bèl, baz. Bèl vi, bèl vi. Bravo, cheri. M pa ta swete pou nou de a pa pran pawòl nan men lòt, menm ankò pou pa pran pawòl nan men lòt. Ti Zay, m pa gen nan men pèsonn moun m ap pran pawòl de madanm mwen. Ok, Ti Klasik, m byen kontan pou ou menm. Pa gen pwoblèm. Ok, n ap pale, baz pa m. N ap pale, Ti Zay, dakò. Can't nobody get up in my car today. Backseat, feeling like a charter plane. Bumping Silk the Shocker, charge it to the game. Paint dripping like I'm whipping marmalade, bro. Look at the way that I'm shining. I don't be checking the mileage. She said, "How much is that rollie?" I said, "Don't worry, I'm timeless." Watching Toy Story 3, that's a great fucking movie. City of Jimmy Kirk, Quincy. City of me, Eddie and Bruce Lee. Whoa. King of the road, I drive slow like whoa. And I just switched over to Geico like whoa. Celebrating these life goals, but you ain't getting no ride home. I be riding through the town, my music loud. Windows down, yeah, you can hear me now. I turn it up, I need that bass. And my chain so bright, can't see my face. I be riding through the town, town, town. I be riding through the town, town, town. I be riding. Yo, depi nèg konsa bòdè, nèg ki fresh sou yo bòdè, depi weekend lage se bling. Ou wè ti kas mwen oblije pran mwen menm, epi m ap pran plezi m menm. Bon, sa pou fè, nèg nan Brezil bòdè, nèg pa sa ti pou monte anba, bon, tout nèg deside menn. Men sèlman depi m sòti nan la, m p ap ka wè yon ti grenn menm. Wi. Yo, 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 nou pa jwe yon fason, nou pa jwe yon fason, mesye. Nou pa jwe yon fason, nou pa jwe yon fason, mesye. Talè, talè. E si ou genlè ou genlè wè sa m wè a tou? Hein? Gade yon bèl fanm nan men, nan men, nan men. Epi n ap chache fanm nou poko ka jwenn nou menm. Yon fason, nou pa jwe ba yon fason tèt frèt. Yo, men sa nou pral fè. Yo, ou pa, èske ou kite nimewo telefòn misye? M panse misye se zanmi w. Ou kite nimewo telefòn li? Fò n swiv, fò n swiv. Ok, sa w konnen? Misye renmen lajan menn. Misye renmen lajan. M pral ennik rele misye, m ap di misye patwon an peye, epi kounya. Ou jwenn pawòl la, ou jwenn pawòl la patnè m. M pral rele misye kounya. Sa? Misye t ap rele m wi misye. Ok. Telefòn misye ap sone menn. Yo, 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 sa gen la menn? Ah, ou konnen. Non monchè, sa w konnen menn? Kounya la menn, sot lòt bò a la menn. Manke 2 minit la pou yo fèmen menn. Yo pral bay kòb la, patwon an fèk peye la, di depi moun nan pa vini an 2 minit la, e lòt lendi nou pa jwenn kòb la. Fò ale menn, kounya menn, li mèt, bon, m mèt di w, ou mèt sa w konnen w te konn ap fè a, ou sou li la, e tou kite l epi ale, paske patwon di kounya menn. Ou prale? Anben ok baz, ya ya. M ap tann ou menn. Pase m fèk deplase la. M ap tann ou epi n al ansanm. Anben ok, m ap vini, m ap vini. Cheri m ap vini tande. Dakò cheri, dakò. Ya, sa w konnen. M gentan fè kou a kounya. E mwen k pou ale menn. Yo, ou pa ka ale menn. Ou pa ka ale. Se mwen ki te ba w konsèy la patnè, ou pa ka ale menn. Men non, kiyès ki te rele misye menn? Non, way, non, ou pa ka ale. Non monchè, pa bay konsa monchè. Epi pa gen pwoblèm patnè, nou pa ka gen pwoblèm paske se de zanmi nou ye bòd. N ap rive sou pye fi a, sa k bon an l bon, bòd, ou konnen gen frechè nan ba yo tou patnè m. Nou pa ka, e zanmi nou ye, nou pa ka nan bagay avè, kòmsi diskite sou fi, anben ale non bay. Ya pa gen pwoblèm non. Non, ale, men pa di lezanmi non. Non, nou tou le de nou pral ansanm. W ap akonpanye m, nou pral ansanm. Si pa bon, pa bon. Non, si m ap poze. Ya, ann ale, ann ale, ann ale. Non. Pou ou m ap vin santimantal. Retire tout santiman sal. Fò w wè tout lòt nèg s on bann kontimantal. M ap fè w vwayaje kon Air Continental. Ba w enpresyon ke w ap reve. Ok? Bon, se jis, trè byen gras a Dye. Pandansetan m te lòt bò a, m santi m fristre anpil, anpil, anpil. Depi m gade w, m santi m yon lòt fason. Yeah. Sa k koz sa? Jan m gade w, jan w ye, mwen santi w nan sans mwen. Yeah. Tout kò nèt, anndan w, deyò w, tout atire w nan mwen. Pa rete konsa. Sa k fè w pa rete konsa? Li pa gen dlo vin kot mwen? Non, pa gen dlo, pa gen dlo nan sa. Paske mwen santi se ou menm ki nan mwen menm, mwen santi kè m, way, mwen pa santi m nan nòmal mwen. Men gen anpil blofè deyò a. Way, mwen pa yon blofè. Kapab, w pa vini sou stil blofè, men w se yon blofè. Mwen ka atire yon bagay ki fè ou ka konprann mwen pa blofè? Sa k pral atire m sa la? Cheri mwen menm, je t'aime. Je t'aime chéri. Yeah. Ou si? Jis devan Bondye. Ou di sa tout kè w? Jis devan Bondye. Manyen kè m, w ap wè ki jan kè m ap bat. Non, m p ap jwe ak kè w cheri. Non, men non, se pa paske m ap ri pou panse se yon bagay m ap fè, ok, m pa renmen w vre. Men pafwa n konn di nou renmen fi, nou pa renmen l vre. Kisa m te kapab fè pou ou, pou m te ka pwouve ke mwen renmen w? Bon, m poko wè sa m dakò fè mwen pou m wè si w renmen m vre. Li nan kè w. W ap di l kanmenm. Ah non, nou tèlman blofè, m pa rete pou mwen. Cheri, ou wè mwen menm, mwen se youn nan moun, mwen te toujou di Bondye depi m jwenn moun pa m nan, mwen di tout fi, chèche kote yo met kò yo, paske mwen menm depi m jwenn moun pa m nan, se moun pa m nan m ap chèche, depi m jwenn li m santi m alèz, m santi m ok. Men w santi w jwenn pa w la? Waw bebe, mwen santi m jwenn pa m nan, se pa m nan sa menm. Ou kwè nan tèt ou? Waw! M pa rete kwè sa. Cheri, tout bagay ap ok pou mwen. Gras a Dye, mwen jwenn fanm pa m nan. Vire pou mwen bebe. Ou pa mwen wi. Waw! Se fanm pa m nan sa cheri. Oh! Ou si? Bebe, mwen ta anvi rankontre w yon lòt kote, yon lòt fwa ankò, but pou nou pale, oubyen swadizan mwen ka ba w adrès mwen epi w al lakay mwen, oubyen ban m adrès ou epi m al lakay ou. Non, li pap posib, paske nou fèk rankontre, m pa ka kouri ba w adrès mwen konsa. Yon lòt pwochèn fwa. Sa k fè sa? Non, yon lòt pwochèn fwa. Pa gen pwoblèm. Ou ka jis di m kote w rete sèlman, epi m ap rive sou ou, m ap rive lakay ou. Menm si m pa antre anndan kay la, men te mèt se deyò a n ap pale. Yon lòt pwochèn fwa lè n rankontre, m ap ba w plis adrès toujou, men e pa kounye a. Epi pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Mèsi anpil bebe. Dakò.